Gon bagay nan men. Lòt nèg yo nan men, gen anpil ki anba nan men bandi. Ou wè jan nèg yo pran yon nèg, nèg Ench. Wè, yo bat li, yo boule l. Yo kidnape l. Konbyen jou genyen patwon depi nèg yo te pran l? Depi le 18, wi nèg yo pran l. Depi 18 avril. 18 avril, nèg yo pran l. Veye non, mwen veye. Ki bò t ap soti te pran la? Ki bò? Mwen veye. Ban m wè Plamen an. Kote yo boule l nan Plamen. Lyankou yo te pran w? E sa kote w ta prale? M ta pral Senmak. Senmak m ta prale. M t ap desann Pon Sonde pou m antre Senmak. Men w gen moun Senmak? Wi. Men nèg yo ba w manje? Regle ti kòb sa pou wè. Non, ou mèt pran l monchè, mwen alèz wi men. Ou mèt lakay ou ye wi. Sa ki enpòtan pou mwen la, se lakay mwen mwen ale wi. Men, wè, vye sandal mwen pou m mete al wè bèt mwen. Wè. Djakèt mwen, boksè. Sa yo kite sou li. Wè. Radio. Sa ti ap fè la mesye? Yon vòlè sa mesye. Men nou anpil ki sove la? Nou 16. Kot rès moun yo? Gen yon gwo ki pa sove paske misye li anlè nèt li te ye li menm. Se te yon lòt etaj anlè. M pa konn ki kay kiyès moun. Gwoup ki pa sove a la, y ap malmennen yo. Anlè. Yo ka menm tiye li. E la kòman lòt la fè sove? Nan sal kote m te ye a te gen nou 16, 3 fi, 13 gason. Men kòman nou fè sove menm? Monchè, ou konnen chak jou n ap priye, epi n ap fè lespri nou travay. Epi nan fenèt la, nan fenèt la te gen yon, te gen fè fòje. Kase fè fòje a. Nèg yo mete fòs nou la, kase fè fòje a, epi nou retire kèlke bawo. Tout moun lage kò. E mwen ki soti an dènye. Mwen ki soti an dènye. Pa t gen moun ki t ap siveye non. Bon, ou konnen li lannwit. Nou gentan nan selil nou, tout pòt fèmen. Nèg yo rapiye kò yo al nan aktivite yo. Y al vòlè. Y al nan aktivite yo. Enben pa, m ale wi. Sitwayen m nan, gade. Mèsi anpil wi patwon. Bondye ap pèmèt ou sa. Ok patwon m nan. Ok, ok. Mesye, m gen yon nèg k ap taye yon ti bri pou mwen la. Menm bèt mwen m pako al wè. Si yo sove yo kenbe yo djòb pa yo. Men chita m mete bagay nan pla men w. Wi. Kounye a baz, e y ap ba w pou.